Tout lasent jounen, se moute desann, enhen, kounye a w voye l al nan yon kòf kay, o, li kwaze yon direktè ladwàn ki di l ap ba l yon pòs sekretè. Mwen m ap fout kite kay la bay manzè. Mwen se pa ka pran kòb sòl mwen bay nonm ni an nan eta sa, en, en, pou l pran kòb mwen sòl mwen bay nonm ni an nan eta sa, o, l ap sesi, l ap sela. Mwen m fò fout kite kay sa jodi an. M ap fout kite kay sa. Se pa t kay la w te bezwen? Se pa t kay la w te bezwen? M ba ou l tande. Ou mèt enjoy ou nan kay la. Enhen. Ou mèt enjoy ou. M ale. Li te lè l te tan pou l ale. La. Menm kòb kay la m ka peye menm. E l menm di m fi a vin la vin de kòb. Menm peye l menm ka peye kòb kay la menm. E nan sòl li rantre pou l kapab peye kòb. Mwen menm. Te mèt ale. Te mèt ale. Ann ale. Lòt semèn nan la mwen m pral bèl ti pase mwen men sekretè ladwàn m pral ye. Zafè li! E l gen pou l wè m wi, l ap wè m menm. Travay bozo bozo menm, nèg sa pap travay serye non papa. Pa travay non papa. Sa kap pase w konsa menm? Bagay kap domine m menm. M konnen w frape pi di menm, nèg sa m pa konprann ou menm non. Ah bon, byen jwenn byen kontre. Kòm mari w te di m konsa se ou l ap tann pou peye m kòb kay mwen an, men m jwenn ou, peye m kòb kay mwen madam. Madam peye m kòb kay mwen. Mari w di konsa se kòb sòl ou te vin ou t al dèyè pou peye m kòb kay lan. Peye m kòb kay mwen madam, men m gen pitit mwen la ki poko al lekòl madam, peye m kòb kay mwen. Mezanmi vwazin m poko gen kòb la pou m ba ou non. Ou poko gen kòb la toujou, sa se bagay ou pral di avèk mari w. Bon m di w byen madanm, grimèl tankou w, m ap gade w de la tèt ou byen. On bèl timoun tankou w, ou pa ka gon kòb kay pou bay. Mari w kite kay la, m plis kwè m plis kwè se pou bouzen mari w kite kay. Kounya la m bezwen kòb kay mwen kounya w ap di m konsa oo Tiz w ap di m dat, anben kilè m ap touche? Di m kilè m ap touche? Gade fè figi fanm nan, li pran pòz l ap vin pran pòz inosan l devan m nan la, l ap vin pran pòz oo ee gade wè madanm wè m ap tou di w sa mwen menm wè m vini la avèk tout ti valiz mwen la e pou m touche wè m vini la. Koulè rad mwen se koulè valiz mwen, m bezwen touche kòb mwen e m pap deplase la si w pa ban m kòb mwen. Vwazin pa gen pwoblèm non. Epi tou m pa nan bagay vwazin sa w ap di m nan la mwen menm. M pa nan, m pa konn ki radòt vwazin sa w ap pale m nan. Se sòti m ap sòti vwa. M pap deplase, anben w ap sòti, ebyen kòmanse sòti. Kòmanse sòti mwen m ap fèmen pòt. Kòmanse sòti madanm. Poko. Mò dekouraje menn, ou konn frape pi di baz. Yo, m gon pwoblèm, bagay k ap domine m menn, m pa alèz menm non menn. Ou pran kèk fanm wi. Pa fanm non papa. M pa alèz vre non, m pa alèz menm, yon patnè m genyen menm. Li esplike m yon bagay men m pa alèz vre non, bagay la ap domine m. Tèt chaje, vi sa tèlman gen pwoblèm ladann menm, yon nèg oblije met tèt ou an plas pou viv la, estrès ka touye w papa. E sa l ye papa? Madanm sòti banm kay mwen. M ap ba w kòb la vwazin, se de kòb la mwen prale, m ap ba w kòb la vwazin. Ou mèt ale pita m ap pote kòb la ba w. Mwen menm m poko, m pa ko konn ki Tenten wap pale m nan sòti pou m epi tou banm kle kay mwen pou m deplase m devan nou la pou m pa tounen la ankò nou mèt manje kòb la nou mèt manje kòb la m te gentan konnen sa nou mèt manje kòb la e mwen pou ki te konnen pou m pat double nou kòb lan pou m pat double nou kay lan e mwen wè wap fè m depale la wap fè m depale la banm kòb mwen madanm. Vwazin ou mèt ale, pita m ap M pa prale non si w wè sa, m pa prale non, m mèt ale, m mèt ale. E sòti m ap sòti e de kòb la mwen. Dayè m pa pral rele nou devan lajistis mwen menm. Dayè mwen e mwen ki jistis tèt mwen. Ban m kòb kay mwen madanm! Gade yon koze mesye, w kòmanse fè m nève wi. Oh oh! Madanm peye m kòb kay mwen, m pa nan ki bagay vwazin, m pa nan ki bagay vwazin sa w ap pale m la. Dayè e pa chèlbè m vin fè avè w la, e pa lanmou m vin fè avè w la madanm. Peye m kòb kay mwen, peye m kòb kay mwen madanm. Jezi oh. Vwazin, ou mèt ale, m ap ba ou l. Kote nonm ou an? Kot nonm ou an? Nonm ou an ki te di konsa w t al dèyè kòb lan la, li pa la non? Wi, lè m vin la m pa jwenn. E vre, anben, ou k mete l deyò pou w ka byen enstale w la pi byen, ou k mete l deyò. Oh, vwazin, pou m ta vin marye avè m, pou m mete l deyò. E vre, m poko konn ki bagay. On si bèl kay konsa, gade pil radyo nou, nou pa ka plane yo. Gade pil bagay nou plane yo. Si w pa ka mete kò w deyò pou fè bouzen pou peye m kòb kay mwen plane bagay yo. M pral oblije kite w pou kò w menn paske fò m lage a m pral travay menn. Fò n veye fin fon ti chofe la menn. Men sa li ye menn. M pral repoze m talè la. Li ye. Ok baz. Shit man. Waw. Pa kite strès pote m ale nèt non men. Te kòmanse fò m fini men. Fini disi la men. Ou wè madanm, m ap di w sa byen. M desann kòlè m. M ap di w sa byen madanm, m p ap di w sa yon dènye fwa ankò. M prale se vre, men depi w wè m pa jwenn kòb kay lan pou yon dènye fwa, sa nou jwenn nan men m se va pa nou. Mwen menm ki di sa. Ou wè devan lajan m, devan lajan m pa moun non mwen menm. Dayè koko m ki mete kòb mwen kay sa la. Devan lajan m mwen menm m pa moun. Peye m kòb kay mwen. Si w pa ka, si w pa ka jwenn kòb lan pou peye m, ale anba twotwa, ale anba pon pou w al dòmi. Peye m kòb kay mwen. E moun ki ap dòmi devan sen yo? E pa moun yo ye menm jan avè w? E paske yo pa gen kòb. M pa konn ki bagay w ap vin pale m nan. Dayè mwen menm, si m te bezwen fè lonète, m ta pran pil ti fanmi m yo la, m ta vin drive yo mete yo la. E pa moun deyò. Kote m konnen w? M konnen w? M bezwen kòb kay mwen, w la w ap di m yon pakèt bann bagay. Gade de plan moun Jeremi sanwont mesye. Oh oh! Anben ok vwazin pa gen pwoblèm pita m ap pote kòb la pou ou. Ou mèt ale. Pita, ebyen chak jou nou di m yon dat wi, chak jou nou di m pita. M swete sa madanm. Madanm m swete sa, sinon madanm m ap toke tèt ou wi madanm. M swete sa, ebyen ok. Ok. Gade sa k rive m. Gade malonèt m ap pran nan men moun pou kay. Humm. Epi mesye a di m konsa l ap ban m sekretè. Epi menm m ap rele mesye a m pa janm jwenn li. Mari m kite kay la. Sa m pral fè la? Ok, m konn sa pou m fè. M p ap pèdi kòb mwen an non. M pral manje misye. M konn sa m ap fè. M al prepare m pou m al kote zanmi m nan pou m konnen sa m fè. Non, sa a, sa p ap pase konsa. Li p ap pase konsa. Ban m al chanje m. Nèg ap pran va papa. Konnen la. Nèg. Oh oh. Apa Davidson. Sa pran pwa. Ki la. Mwen espò fè kounya papa. Konnen papa. Ba yo, ba yo bon pou ou men. Nèg ap chache yon ti gwo nèg men. Ah, e ti frè legliz ou yo. Pa frè legliz non papa. Ba, ba, pale avè m avan y ap domine m, domine m, domine m. Sa w gen la? Yo! Se pa bagay m te ka eksplike w non menn, men kòm erè a se ansanm avè w li pase menn, mwen oblije eksplike w li menn. M santi m vrèman raz wi menn, m ap mennen yon vi ki pa nòmal menn. Kòman, kòman? Konnen bagay ou t ap pale avè m nan, moun nan te konn kòb la ban mwen non menn. Yeah. Lè m nan lafèt, li al voye m pa koute anyen non menn. Pa koute anyen? Se dlo sal, dlo sal. Se verite m wi monchè. Bagay legliz w ap regle menn, bagay ti. Se pa bagay legliz menn. Gen de aktivite kòmsi m pa vle foure pye m ladan yo menn. Kòmsi blofe moun menn pou m al pou m fè kòb menn, sa pa nòmal pou m fè menn. Yo, m wè sa w di an wi menn. Ou gen rezon tout sa w di m yo menn. Men konn Ayiti menn, wè sa m di w, malgre w travay menn, w aprann metye menn, men pou w jwenn travay, fò w gen marenn a parenn menn. Paske bagay yo di menn, bagay de blòf menn, wè sa m di w. E sa m vin panse menn, m vin panse sa menn. Imajine w menn, m fè tout tan sa sou ban lekòl menn. Gason ayisyen gen mòd sa, yo pap voye kat pou moun non, men chak vire tounen ap rele w nan telefòn kòmsi yo ba w kòb pou peye chaj, yo genlè pa konn nan ki peyi wap viv la. Ou peye blakawout, w ap peye pou chaj. Bon, yo p ap voye kat pou pitit fi la. Ap pede ekri w. Se kiyès, silvouplè? Se Nancy. Oh, Nancy! Vini non cheri, antre pitit, antre. Oh, dat m pa wè w madanm. Ah, mwen la. Tèt chaje. Pa manke pa fre tou, bagay yo bèl nan men w wi. Ki bò sa? Oh, depi lè m pa wè w la pitit se fre w t ap mache fre nan Pòtoprens. Ki bò sa pitit pwoblèm? Chita non madanm, chita pou w esplike m ki pwoblèm menm. Ah, pitit twòp pwoblèm pitit. Ki pwoblèm? Pale avè m. Bagay yo pa bon pitit. Dat ou pa vin ban m zen pitit. Ban mwen non. Bon pitit, m tèlman gen pwoblèm, mari m kite kay la. Pou kisa? Men sa w te gen avèk li. Jan m te wè n t ap viv tankou de ti pè pijon sa. Pitit, epi kisa? Yon senp bagay, nèg la kite kay la. Ebyen w fè l yon bagay machè. Kisa pitit? Lotrejou, li voye m al chèche yon kòb sòl pou li. Epi pandan m sot chache kòb la, mwen kontre avèk yon mesye ki kanpe epi k ap kriye. Epi mwen menm nan kè sansib mwen, mwen apwoche mesye a. W ale nan inivèsite men ou pa ka jwenn travay nan peyi men. Ah, Ayiti kraze wi apa. Pa gen chwa non. Sa w ap fè menm? Mwen menm ki gen, m anvi kite peyi a menn men m pa gen ase de kòb menn, m pa gen kòb menn. Ouff, men sa w ap fè menm? Di m sa w ap fè menm? Yo, m pa gen le chwa non menn paske m pa ka, m pa ka, bon m di w grangou pa dous menn. Grangou pa dous, m pa ka viv konsa menn. M ap oblije lage m ansanm avè w menn, se pa yon bagay m te di m ap fè menn. Ou lage m nan blofe moun. Lage m nan blofe moun nan lari a, non, m pa gen le chwa. Non, e pa sa, m pa gen le chwa non menn. Baz, m p ap ba w manti. Ou pa ka jwenn anyen nan menm lavi. Konsa m di w paske m te gentan pale avè w men. Non, ou pa t vle pran kòb la men. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm monchè. M pa konn lòt kou k ap fèt men. Pa gen pwoblèm. Pa gen cho men fò kòmsi fò w montre m kèk kou pou m fè tou men ou konnen m pa nan domèn nan nan domèn nan men. Ah monchè. Fò w aprann mwen men. Bagay yo blòf yo ye men. Konsa m di w lan wi men. Non fò w aprann mwen kòmsi kijan pou m blofe yon moun tou. Ah pa gen pwoblèm men. Konsa m di w. Paske bagay sa ou konnen mwen. Depi w nan team nan w ap mache avè m men konsa m di w men. E jan m di w lòt. M mande l kisa l genyen, mesye a pa voum li pa bwè. Kounye a mwen menm m wont, m vire m ale. Epi kòb la te nan yon valiz ki te nan men m, lè m fouye men m nan valiz la m pa jwenn kòb. Kisa? Hey! Mesye a rale kòb la wi. Pitit, dat ou nan Pòtoprens pito resi yo resi fè w peye Pòtoprens? Yo fè m peye l wi. M te di w sa pitit. Kisa? Pitit. Hey, pou wè masisi an konn fè ti lilip zip. Hein? Ebyen kisa w deside fè ak sa menm madanm? Pitit sa m konnen. Mwen menm fanm latibonit cheri m nan. Ayayay mwen menm mwen menm Paul. M pa tap kite sa pase konsa cheri.